Poukisa nou fè pè Jojo sa? Kòman w santi w now? How do you feel right now? My eyes is dripping. Jis paske nèg la pale a bouch li, jis paske nèg la ap bay opinyon l, nou bliye si isit nan peyi Etazini, tout moun gen dwa pou yo pale. Sof ke moun nan pa gen dwa pou fè difamasyon sou moun, men moun nan ap pale, l ap pale de moun Chili, moun Brezil, moun Biden, sesi sela ba. Pou sa, m tande nou 3 fè kò sou nèg la, nou manke pete je l. Jis paske moun nan ap pale a bouch li. And then kounyela, pandan nou fin fè sa, yo arete nou kounya, li menm li pral pran avoka l pou nou dedomaje l kounya la, lè l mande nou 200 000 dola, pou nou dedomaje l 200 000 dola, nou 3 a, kounya la ma wè pou moun nou fè l sa, si moun yo ap met ansanm pou yo bay kòb la pou nou. Pou moun nou fè sa, paske l ap pale a bouch li, nou bliye si ke moun nan ap kreye kontni, li ka di sa ou anvi tande pou l fè views pou yo peye l la, se sa l ap di. Ou menm ke ou pa gen yon goud w ap touche sou rezo a, ou p ap konprann sa. Lè w parèt anba yon videyo yon moun, w ap joure, w ap fè vye kòmantè, w ap di betiz, yo peye moun nan. Chak mwa l touche pou videyo l yo. Pou moun sa w ap gade a. Poukisa n fè sa? Talè a m fè yon live, m tande, m panse se jwèt, se pa bagay tout bon, e poutan se pou tout bon. Nou ba nèg la kou nou manke pete je l. Sa di pou yo ka di n tapajè, pou yo sesi sela ba, enben oke. Kounye a tann sa k ap vin pou nou an. Sa k ap vin pou nou an, gade pou wè moun ki sòti Chili, moun Brezil, moun Biden, si yo mande w 200 000 dola, si yo mande w 100 000 dola, yo pral met ansanm pou yo bay kòb la pou ou, pou yo lage w. Men poukisa mesye? Nou raz, lè nou ret nou menm kòm Ayisyen nou raz, malgre nou nan 2024, nou poko konprann yon bagay toujou. Nou poko konprann tapajè, gwo nèg p ap itil ou anyen nan peyi sa. Nou poko konprann gangstè p ap itil ou anyen nan peyi sa. Pran pòz gangstè w, se depòte w Ayiti al manje sa w te fè nan peyi sa. Kounya la ou pral okipe moun ki kanpe dèyè yon kòmantè k ap ba w chalè, k ap di w wi, bat pè Jojo, li frekan tapajè, li bat entèl. Ebyen kounya men yo arete w. Kounya la lè l pran avoka l pou dedomaje l pou je l ou manke pete a, ma wè moun ki konn ap bay boustè yo. Mwen dènyèman la m fè yon videyo, m ap di m fè yon videyo m di m pa gen anyen pèsonèl a pè Jojo, pè Jojo se konsa nou fè kòb nou. Epi m tande yon pakèt moun ap di, oh m dezabòne avè w wi, yon masisi yo pa gen kran. Mwen sa m ta di nou wi. Ou rete dèyè telefòn ou ap radote, ou rete dèyè telefòn ou ap voye moute, w ap voye moute. Lè Ayisyen gen pwoblèm isit la, tèlman n konn kontribiye konsa. Kounye a w ap di m men kòman pou m konpòte m, men kòman w ap di m. E sa fè m wè anpil nan nou k ap ekri, sa m di, yon moun manje 5000, yon moun manje 3000, men nimewo l, men kontak li, men foto l. Ou gen paj ou denonse sou paj ou. M te la lè w t ap ba l kòb la, m te la, kounye a w ap vin di m achte zen pou ou. Ou te mete m okouran lè w t ap bay moun regle afè w pou ou. Ou te mete m, ou te di m konsa men moun w ap voye kòb pou ou, pou kounye a m ap vin poste foto pou ou, m ap vin sesi sou ou. M ap vin achte pose pou ou. Ebyen se pou sa nou mèt dezabòne.